Solèy la leve sou tout pitit Bondye, sou tout moun ki te toujou sipòte e ankouraje Lucie. N ap di yon gran mèsi. Nou p ap bliye tou sila yo ki pa la avèk nou. Y ap toujou nan kè nou. Siyans, Molly, Ras, rest in peace. Barikad Crew for life. Barikad Crew nan jan w ka di rap kreyòl lan se yon pye bwa, eskize m. Egal, se pèp ayisyen an, se jenès ayisyèn nan ki rasin nou menm nou reprezante fèy yo avèk flè yo. Menm lè gen de twa grenn flè ki tonbe, sa pa vle di ke n pa bay sa enpòtans, and menm lè sa rive n frape tout kè nou. So, m ap mande sipò pèp ayisyen an, m ap mande sipò jenès ayisyèn nan. So, m ap di, se yo menm ki pou ban nou ledwa. Paske yo menm tou, si yo pa ankouraje nou nan sans, and se menm jan m mèt di, nou mèt pa jwenn nèg yo ki devan an. Paske nou byen antandi ke n ap jwenn yo. And m ap voye di jenès lan, sipòte nou, nou menm tou. Nou pran radyo jodi an pou n di n ap goumen pou sa n kwè e n ap kontinye goumen pou sa n kwè. So n ap bezwen sipò yo, menm jan nou jwenn, nou kòmanse jwenn sipò kèk moun. So nou met tèt ansanm pou nou rekanpe Barikad Crew. Barikad Crew pa kraze menm jan si Katafal Dat, Dejavoo, Joe. Si menm jan tou si gen nan nou k t ale deja, nèg yo t ap kontinye travay lan avèk fòs. And rap kreyòl lan se fyète nou, and li bay jenès la non sèlman respè, m kwè jenès la nan popilasyon an reprezante pa 62 pousan. Se di nou an ke gen anpil jèn k ap soufri la jodi an. So m ap mande pou pèp lan, pèp ayisyen an, jenès ayisyèn nan pou l ban nou lebra, menm jan nou menm 8 ki rete an n ap kontinye fè travay lan pou Barikad Crew and pou Dat, Katafal, Dejavoo e Joe. Ok. Kòm Bondye bay li pran men. Men nou pa t prepare pou sa. Bon. Badio te di sa men. Si lavi a te gon pri malere pa t ap achte l. Li ta di nou sa deja. Si malè, pouki malè pa t avèti? E men, si malè te konn avèti samdi swa, nou pa t ap gen tèt dan nou menm. Bondye te ban m 12 frè, m fè 13. M ka di w batè a k te vin nan mitan nou an. Samdi m pèdi 4, kounye a rete nou 9 la la. But, sa m ap mande nou, tout moun ki renmen Barikad Crew e tout moun ki renmen rès atis Barikad yo, wè nèg ki mouri yo, m p ap ka di rest in peace pou yo. But m ap di much love pou nèg sa yo, paske yo te renmen m anpil. Apre sa, Bondye, e ou k konnen, nou menm nou pa konn anyen. Men nou pa prè pou sa k ap fèt yo la. Donk, nou vle tout peyi a, tout Ayisyen e sa k ap viv aletranje, mo a pa lòt mo, se respekte, kòm Katafal te toujou di m sa, men, goumen pou sa m kwè. E nou sipoze ret goumen pou sa nou kwè. Menm lè nou mouri, nou gen moun ki pèdi nan sa k kwè. E n ap ret kontinye goumen nan sa k kwè. Jodi a. Yo, kot nanm nèg yo ye a, m ap jis di sa, m ap jis ba yo vès sa m te gen pou m ba yo a menn. Tout ba yo se tèt frèt jan Kataral konn di yo a. Mwen jis anvi di, m mande Bondye, anba zèsèl ou pi fon pou ou kache m. E mwen p ap nye w se volonte w sou nenpòt sa k ta rive m. Si lavi m ta gen obstak se ou k mete m an eprèv. Ou mèt kwè m p ap fè bak li ta mèt menn mwen yon rèv. M p ap obsede de anyen, e m p ap sede pou anyen. Paske depi m te fèt m pa t jwenn fanmi m posede anyen. So, m di tout jèn yo la menn kenbe. Barikad Crew for life jan Katafal te vle still respekte. Tout moun ki sipòte m, menm jan ak manman madanm mwen toujou la pou pwoteje m. A tou Senyè tout onè, nou di mèsi. Yon trak sa batize l kòm yon kado ki pa gen pri. Sa m ka di moun yo se ke e pa ni kriye, ni tonbe kriz, ni siside tèt menm k ap fè yon chanjman, ou konprann? Dayè nou tout kondane, hip hop la se yon kwa li ye, ou konprann? Se pou n kloure jan l vini, baton. Alò tout moun sa m ka di yo mare senti yo, ok? Epi loray la, epi for life, mouvman men n pa ka ni kraze, ou konprann? Dayè tout nèg sa yo nan menm yo mouri. Konda toujou solid. Se pa gen anyen k ap fè l pa solid. Pwofèt sa, sa touche m jis anndan fon kè m. O Bondye, èske s on kwa n ap pote? O. Bon, se yon bagay ki tris. Kòm jan misye sot di l la, jan misye chante l lan, se ke se yon nèg ou wè nèg yo se pwofèt yo ye, ou konprann sa m vle di w. Dèfwa lè w ap chante, gen de bagay ke w fè, gen de bagay w chante epi w rive chache lavi, detwi lavi, so, jwi lavi w. Se nèg yo ki di l, ou wè nèg yo se nan chache lavi ke yo mouri, se pa, se travay yo sot travay, se jwe ke yo sot jwe, m panse li tris anpil, pou se lè sa m te sot jwe, m te aprann nouvèl lan, sa te fè m mal, men youn nan bagay ki pi make m, youn nan bagay ki fè m mal plis nan kesyon an, se ke m panse ki di, sa ki te pi di nan moman an, se ke se pandan nèg yo ap brile epi gen yon kamyon ponpye ki la k pa gen dlo ladan l, sa k pi tris lan, sa vle di ke sa montre ke se pa yon kesyon de atis, se yon kesyon de tout moun nan peyi an, paske lavi moun se tankou chyen kwa. Sa frape m jis nan fon kè m, paske m panse ke Rockfam te ka nan plas la tou, paske plizyè fwa n al jwe, so nou manke fè aksidan, men Bondye epanye nou. Men sa k fèt lan, li pa touche mwen menm sèlman, li touche tout moun lakay mwen e li touche tout peyi an. Sèl sa mwen menm m ka di moun yo, mesye lanmò lè l ap vini li pa epanye pèsòn. So m di yo pran kouraj, sa k fèt lan, 3 atis sa yo n pèdi an, so li fè nou mal, nou wè rap kreyòl la panche, men ke n ap travay pou rès mesye ki nan barikad kou yo pou yo pa dekouraje, jis di yo sòlda yo ye la se bòt yo pou n fè pou n kontinye travay rap kreyòl la. Nou santi ke nou blese jisko fon, ou konprann. So, atis sa, m panse ke nou p ap janm bliye yo jiska lamò paske yo te pote anpil gete, anpil chalè, ou konprann, sitou ou konnen n ap viv nan yon peyi, ou konprann, Ayiti se yon peyi kote ke nou epwouve anpil tristès, ou konprann. So, nèg sa yo, atis sa yo, ou konprann, jiska prezan, jiska lamò, ou konprann, m ap toujou felisite yo e m p ap janm bliye, ou konprann, kòmsi talan, ou konprann, gran talan, kòmsi atis sa yo t ap, ou konprann, kote ke atis sa yo t ap fè pwomouvwa kilti ayisyèn nan, ou konprann sa m di w lan. Barikad rest in peace, big respect, Katafal, Dejavu, Dad, rest in peace, one love. Sa ki afekte tout moun, sa se yon bagay ki toutafè nòmal, lanmò a se yon bagay ke nou pa janm ka fin abitye avè l, li vini lakay nou tout tan, men se o nivo de mond mizikal lan, sa touche tout moun, paske nou te kapab di se mizik, e nan mizik ayisyèn nan, se yon, se 3 poto mitan ki ale. Ou pa ka kanpe sa zanmi. Depi lanmò vini fòk ou pati. Se sa lavi tankou yon dejavu. Depi l vini fò w ale. Ay.